Mwen salye tout fanatik Landy Béni de Dieu k ap swiv emisyon Tout Ti Koze. Mwen te di w ke mwen te anonse w ke emisyon Tout Ti Koze gen pou antre lakay ou. Enben jodi an l antre, l antre wi lakay ou. Pa bliye abòne avè chanèl la ou menm ki potko fè l. Kite yon kòmantè, tape m yon like pou montre m ke w enterese avèk travay k ap fèt lan. Jodi an se premye me, pa gen yon grenn ayisyen ki ka di m konsa ke yo bliye jodi an kisa jou sa reprezante nan lavi yo, menm ke yo p ap viv andedan peyi an. Se rezon sa ki fè ke emisyon Tout Ti Koze te prepare yon bèl sijè k ap fè kè w kontan pou l vin debaz ansanm avèk ou jodi premye me an la a ki se fèt de l'agrikilti e di travay. Se kisa emisyon, se kisa emisyon an pote pou ou? Se kisa sijè sa di jodi an la a? Èske Ayiti ap rejwenn vrè agrikilti ke l te pèdi an? Ap reprann sijè an pou ou, èske li posib pou Ayiti rejwenn vrè agrikilti ke l te genyen an? Men sijè a. Nan tan lontan, lè m te lekòl, yo te toujou konn ap eksplike m istwa peyi m, kòman agrikilti peyi m te ye, kòman agrikilti peyi m t ap mache, kòman peyi m te an vòg, kòman agrikilti m te kanpe sou de pye. Nou te wè genyen digo ki te yon mache antre sòti, nou te konn vann digo a lòt peyi, te gen kakawo, lè w pran kafe, lè w pran ti koton, bon ti koton peyi m, lè w pran pil kanasik kote w ko fè kleren lokal ansanm avèk li, gen anpil lòt bagay ke w ka fè ansanm avèk kanasik. Lè w pran bagay sa yo, nou te konn gon mache antre sòti, pil mango fransik, bagay sa yo nou te konn fè mache antre sòti ansanm avèk yo. Lè w ale nan elvaj peyi m, gen yon seri de bèt, gen yon seri de animal ki te prezan nan elvaj peyi m. Mwen konn tande paran m ap pale m, mwen pa konnen kochon peyi. Yo te konn di m ti kochon, kochon peyi a konn gon ti bouch long. Te gon ti bouch long alepòk kochon peyi te an vòg. Men mwen menm mwen pa konnen kochon peyi nan peyi pa m. Nan epòk pa m dij. Kote poul peyi yo? Nou te konn wè poul peyi, lè w gade ou wè ti bwa peyi yo fen, men lè w pran yon poul peyi, ou kuit li avèk yon ti diri chela, se yon bagay ki ekstraòdinè, w ap fè tout jounen an w ap bwè dlo. Lè m ale nan diri peyi m, peyi m te konn bay anpil diri, Latibonit, zòn kote m sòti te konn bay anpil diri. Ou pa t bezwen ou pa t bezwen gran moun yo konn di an, gran nèg non pou te kiltive diri lakrèt nan jaden w. Nan epòk sa a, nan ansyen kilti, nan ansyen agrikòl ke m te genyen an, anpil peyizan, anpil kiltivatè te konn kiltive diri chela, diri lakrèt, diri madan gougou. Se manman m k ap eksplike m bagay sa yo avèk grann mwen. Mwen pa t konn tande, mwen te konn tande pale de yo, men absans bagay sa yo kounye an la, m pa konnen yo. Diri lakrèt lan, oke, m ka di m konn diri lakrèt, men gon seri de diri m ap tande y ap pale de yo, se de bon ti diri peyi, yo te prezan nan agrikilti nou te genyen lontan an. Lè nou pran ankò, ki egzanp mwen ka pran ankò? Anpil jèn kounye an la, ki te kite peyi an, ki kite peyi an aktyèl, ekskize m, men yo te la, yo te konn ap travay agrikilti lan. Pou nou te ka jwenn tout manje sa yo, lè nou fin fè mache antre sòti ansanm avèk yo, lè kounye a la, nou te vin jwenn bagay sa yo an kantite nan peyi n pou nou te manje. Lè w pran le ka de Lam Veritab. Lam Veritab se te kochon, lè w fin vann sa pou vann, lè w fin manje sa pou manje, lè rès yo pouri, se kochon ki te konn fè valan yo. Lè w pran yon ji kounye a k ap fè vòg nan peyi an, wi, k ap fè it, an di moun yo, k ap fè it nan peyi an. Lè w pran ji k ap fè it lan, k ap fè it lan, se tamaren. Kounye a la, ou te konn jwenn tamaren, se choute ou te konn ap choute tamaren. Pou m montre w ke ansanm de choz ke nou te jwenn nan agrikilti nou an, ki nou te genyen, agrikilti ansyen ke nou te genyen an. Lè m pran agrikilti aktyèl, lè w rive sou mache Pòtoprens, ou pa ka jwenn diri peyi ou te genyen an non. Absans diri peyi nou an, bon ti diri peyi lè nou manje li ki konn fè vant nou, li pa konn ban nou gaz, ki konn fè vant nou rete jan l te ye a. Nou pa jwenn diri sa yo ankò. Kote kochon peyi m, si w ap byen reflechi, hein? Kote kochon peyi m te genyen an? Menm ke m pa t konn kochon peyi, kote kochon peyi yo te konn toujou aprann mwen ke nou te genyen lè nou kuit li, lè w manje sa, ou fè tout jounen w ap bwè dlo. Kote ti poul peyi nou an kounye a ki tèlman ra sou mache an, ou pa ka jwenn nan, hein? Kote pil mango fransik yo? Kote kafe? Kote kakawo? Ti manje sa yo, ti bagay lokal sa yo, lè w konsome yo, w santi, gade, wè, lè ansyen moun yo te konn konsome pwodui sa yo, yo viv lontan. Paske ce sont des produits ki pa gen twòp pwodui chimik ladan yo. Kote bon ti pwodui nasyonal sa yo, hein? Aktyèlman la, agrikilti ke mwen genyen la, konnya la, kisa m ka di de li menm? Kisa leta peyi m fè fas avèk agrikilti sa ke nou genyen aktyèlman la a? Kijan leta peyi m kanpe fas avèk agrikilti sa ki vin devalorize, ki vin pèdi eskanp figi l, ke nou pa menm ka pale ke nou gon agrikilti? Agrikilti lan tèlman pran kou, on seri de gason vanyan, fanm vanyan ki te ka travay agrikilti peyi m, ki te fè peyi m avanse, on seri de fanm vanyan ki te ka met men nan pat la pou te avansman peyi m. Yo kite peyi an, y al Brezil, y al Chili, m voye gwo kout chapo pou yo nan peyi kote yo ye, al chache travay, wè moun sa yo pa parese. Anpil kout chapo pou, gwo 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 kout chapo pou tout jèn k al Chili, tout jèn k al Brezil, k al chèche lavi miyò pou yo ede fanmi yo avèk pwòp tèt pa yo. Se paske nou pa parese ki fè nou ka kite peyi nou n al nan peyi sa yo pou n al chèche travay. Lè jèn sa yo kite peyi an, y al Brezil, y al Chili, y al Sendomeng ke w te okipe pandan 25 an, mwen aprann nan istwa peyi m. Lè y al nan peyi sa yo, lè jèn nan al Sendomeng, se kann wi. Nan jaden kann wi l ale. L al anrichi agrikilti Sendomeng nan pandansetan ke jèn sa yo te ka rete nan peyi an, yo anrichi agrikilti peyi m si leta peyi m te kanpe ansanm avèk kiltivatè yo. Si leta peyi m te kanpe ansanm avèk abitan yo, mèsi. Nou te ka fè de grand choz avèk jèn sa yo ki kite peyi a, yo konn menm arive pèdi vi yo. Poutèt ke yo pa ka ret nan peyi yo paske yo bezwen travay. Kisa leta peyi m di? Ki repons leta peyi m ap bay avèk kesyon sa yo? Tout kesyon sa yo k ap poze nan emisyon Tout ti koze jounen jodi an la a. Lè jèn nan kite peyi an, l ale Sendomeng, l ale Chili, l ale Brezil, se menm travay li ta sipoze fè nan peyi l lan, se li menm l al fè nan peyi sa yo. Kisa leta peyi m ap di avèk agrikilti nou an ki fin dechose sou pye an? Kòman leta peyi m pral fè kounye a la pou l bay yon repons avèk agrikilti ke nou te genyen an? Ki agrikilti m bezwen dans le futur? Ki agrikilti tout moun k ap travay latè, tout kiltivatè, tout peyizan bezwen nan tan k ap vini yo la? Kisa nou bezwen? Se pou leta peyi mwen lanse mesaj sa a, emisyon tout ti koze lanse mesaj sa a avèk leta peyi m. Si peyi m vrèman vre gen leta k ap panse pou peyi an, pou jèn yo, leta peyi m ta sipoze reponn kesyon sa a e bay yon rezilta, bay yon rezilta final ansanm avèk sa k ap di yo la, avèk agrikilti ke nou te genyen ki te ap mache a, avèk sa nou vin genyen ki dechose a, avèk sa nou sipoze genyen an. Mwen lanse mesaj la, leta peyi m silvouplè, se pou pran emisyon sa, pran pawòl sa, pran kesyon yo an men. Mwen ta renmen pou leta peyi m ban nou de materyèl, bay kiltivatè yo, bay peyizan yo de materyèl pou travay tè lan. Paske lè nou te konn travay tè lan, tout peyi an jeneral te konn jwenn manje lakay yo pou te manje. Nou pa t bezwen ap konsome de choz enpòte, de nouriti enpòte. Ki vle di nou te gen manje, nou te granmoun, nou te an pati granmoun pwòp tèt pa nou nan ti pwodui lokal nou. Men kounya la, ki sa k pase? Kounya, ki agrikilti ke nou bezwen nan men Leta kounya? Ke Leta kanpe ansanm avèk agrikilti ke nou gen la a ki vin debaba pou l bay agrikilti sa on lòt vizaj. Nou vle pou Leta peyi n rezève de materyèl pou kiltivatè yo travay latè. Pou l rezève de materyèl pou kiltivatè yo pa manyen travay, fè tè a bay de choz pou nou pa al chèche yo lòt bò. Pou jèn yo sispann kite peyi an pou yo ale nan lòt peyi. Mwen bezwen pou agrikilti ke nou te genyen an pou l vin pi modèn toujou. Nou bezwen pou Leta peyi n kore agrikilti ke nou te genyen an. Nou bezwen wè prezans diri chela. Nou bezwen wè prezans poul peyi an. Nou bezwen wè prezans mango fransik, kafe, kakawo. Nou bezwen wè bagay sa yo paske lè nou te konn manje bagay sa yo, nou te konn viv pi an sante. Nou pa kapab ankò, nou bezwen Leta peyi n kanpe ansanm avèk kiltivatè yo pou l ede yo nan sa y ap fè a. Mwen bezwen rejwenn vrè sans peyi m. Mwen bezwen rejwenn jèn yo ki Pòtoprens, tout jèn ki te konn travay latè, tout moun ki te konn travay latè kite pwovens yo, ale Pòtoprens. Lè w ale Pòtoprens lan kounye a la, tè a pa ka travay, tout moun vin nan grangou, peyi ap dechose. Gade lajan ameriken mezanmi ki te prèske egal avèk lajan nou an, se yon ti minorite zuzuit ki te genyen sou li. Lajan ameriken an kounye a la, li vin ap vale teren. Li vin 2000 dola, ki vle di yon dola vini 100 goud. 100 dola ameriken ap ba w 2 bèl grenn mil, m ta ka di kòman, 10 000 goud. 10 000 goud ayisyen, 10 000 goud jan n ap pale nou an, nan bon lang pa nou an. Lajan ameriken ap vale teren poukisa? Paske agrikilti nou an pran kou, imedyatman agrikilti nou an vin pran kou kounye a, nou vin pa gen ekilib pou nou pwòp tèt pa nou. Kounye a men nou oblije rete konsa. Ayiti oblije rete konsa ap tann pou lòt peyi lage nan men yo. Nou pa janm wè do men Ayiti ankò. Leta peyi m, mwen vle wè do men Ayiti ankò k ap bay. Mwen vle wè do men Ayiti k ap fè yon mache antre sòti. Mwen vle wè eskanp figi agrikilti ke m te genyen oparavan. Mèsi ansanm avèk leta peyi m ki pral panse pou yo ban m yon agrikilti ki pi bon toujou, ki pi djanm toujou. Mwen remèsye tout leta peyi m, tout moun ki konsène ansanm avèk tach sa a, tout otorite ki konsène pou yo fè agrikilti m mache. Mwen lanse mesaj la avè w e m remèsye w davans paske w gentan pral panse pou bay yon repons ansanm avèk emisyon Tout Ti Koze pote jodi an. Mwen remèsye tout fanatik ki t ap swiv emisyon Tout Ti Koze. Pa bliye emisyon Tout Ti Koze gen pou antre lakay ou vandredi, madi. Madi 5, randevou an kase pou yon lòt emisyon, pou yon lòt bagay tou nèf. Mwen remèsye tout moun ki te kanpe avè m, tout moun ki kore emisyon Tout Ti Koze. Nou la ankò pou yon lòt travay, pou yon lòt chanjman, pou yon lòt Ayiti. Mèsi.